Bouf dife! Depi m lage, se kòmsi se yon bonm dife. Pa di w pa t konn sa. Ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a, ki baze sou maji lakay. M la pou m montre w sa w pa t konnen de maji. Jodi a, men yon bonm videyo m pot pou ou zanmi m. Èske w te konn sa? Gen moun ki pral di w ap mache kay bòkò ou nan maji. Lè sa a di non, m pa nan maji. Se chanèl Bebe Tasso a m ap swiv epi m aprann tout bagay sa yo. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non. Antoulèka m sou travay. Bonjou avèk tout fanatik mwen yo e bonswa. Nou konn deja, m pa menm bezwen di l ankò, nou gentan konn sa se chanèl pa nou an ki se chanèl Bebe Tasso a. E m retounen jodi ankò pou yon lòt videyo pou m pale ansanm avèk nou jodi an. E ki videyo m vin lage nan men nou jodi an? E pou moun ki nesesite travay yo, pou moun ki bezwen travay yo. Gen de pafwa ou konn al devan yon moun pou al chèche yon travay epi w annik ale moun nan refize w. Ou di mwens ke ou te yon travay epi moun nan annik rete li revoke w san w pa fè anyen. Ou di mwens nenpòt ti tripotay fè yo revoke w nan travay la. Kisa w ta renmen fè? W ta renmen retounen nan travay sa ou di mwens ou ta renmen al chèche nenpòt travay pou w ka jwenn? Ebyen oke m pral moutre w kijan. M pral moutre w kijan pou al chèche nenpòt travay ke ou gen bezwen. Nenpòt travay ke ou sispèk yo bezwen yon moun ladann, men ou sou de chans ou ka ale se swa yo ka pa pran w, oubyen yo te revoke w nan yon travay, kijan pou ka tounen nan travay lan. M pral moutre w fason trè fasil. Bon sa, ou wè sa a, videyo sa a pa menm long paske sa k fè sa ou p ap bezwen anpil bagay pou fè sa. Ou p ap bezwen anpil bagay. M pral moutre w kijan. E premyeman, e m ap pale ansanm avèk nou plizyè fason pou w ka konprann trè byen. Si se yon moun ke ou te nan yon travay, e yo kanpe w nan travay la, ou ta renmen retounen nan menm travay kote w te a, lè sa ou pral gen bezwen pou konn non antèt travay la. Pou konn non antèt travay la. Depi w fin konn non antèt travay la, kisa w pral fè? Ou fin konn non antèt travay la, w ap sèlman chache yon ti asyèt blan. W ap chache yon ti asyèt blan, epi w ap chache yon asyèt blan, epi w ap chache yon fil nwa, epi w ap chache yon papye blan. E sa se si yo te revoke w nan travay la wi, si yo te revoke w nan travay la. Kisa w ap fè ansanm avèk papye blan? E sa w ap fè ansanm avèk papye blan? W ap ekri non mèt travay la nan papye blan. Ou tande m, w ap ekri non mèt travay la nan papye blan. Kou w fin ekri non mèt travay la nan papye blan, w ap vlope l. W ap vlope l, ou vlope l. Epi fil nwa m te di w la, e kot fil nwa m? Ok. Fil nwa m te di w la, w ap pran l, w ap mare l. W ap mare l sou pawòl ou, w ap mare l sou pawòl ou, w ap di konsa w te revoke m nan travay la entèl, jan l rele a m pa konnen. E w ap di w te revoke m, m bezwen pou rele m nan travay la. W te revoke m, m vle pou repran m nan travay la. W te revoke m nan travay la, m pral kote w la, m pa vle pou refize m, pou di m non. M mare w la sou pawòl mwen, m mare w sou priyè m. Epi w ap di konsa. Epi w ap di konsa, Mèt Laza akonpanye m. W ap di, Mèt Laza akonpanye m nan travay sa a. Anmezi w ap pale, w ap pale, w ap di, Mèt Laza akonpanye m nan travay sa a. Epi kou w fini, ou ba l 7 mak. E pa 7 mak non, eskize m. Ou ba l 7 ne. Ou fè 1, 2, 3, jiska 7. Jiska 7 ne. Ou fin ba l 7 ne a, lè w ap mare l la, w ap di pawòl ou. Kou w fin di pawòl ou, w ap di Mèt Laza akonpanye m nan travay sa. Kou w fini, kisa w ap fè? Sa, ou koupe l. Ou koupe l. Ou wè sa m di w la? Ou koupe l. Ou mete l nan asyèt blan w nan. Ou mete l nan asyèt blan w nan. Sa se non mèt travay la m ekri ladan l. N ale m, èske nou wè l la? Ban m mete l pi wo. Ou mete l. Ok, men machandiz lan, pa vre timoun? Men machandiz lan, m pran l, m mete l nan asyèt blan. Pap. Ok. Kounye a, balèn nwa a, balèn nwa a, m te mande nou an, kisa e n ap fè ansanm avèk balèn nwa a m te mande nou an? E, w ap pran balèn nwa a, la. Ann ale. Balèn nwa m nan. M pral fè yon ti limen pandan yon minit. Pandan yon minit m ap fè yon ti limen balèn nwa m. San m poko fè anyen sou li. Ou wè m? M fè yon ti limen. M mete l la. M mete l nan asyèt lan, bò papye a, m vlope a. Kou m fin mete l bò asyèt lan, m fè yon ti pale ansanm avè l sou jan nèg la rele a, jan mèt travay la rele a, sou sa m bezwen an. M fè yon ti pale ansanm avèk balèn nan, m fè yon ti pale ansanm avè l. E m di, jodi an la, m pral nan travay sa a ke entèl te revoke m nan. M pral nan travay sa a ke entèl te di konsa pou m pa travay ladan l nan. M ap di, mèt Dantò, manman Dantò, papa Dantò, akonpanye m, ale ansanm avè m nan travay la, pou yo ka pran m nan travay la. M ap di m pral nan travay sa a jodi a. Èzili Dantò, akonpanye m. Èzili Dantò, ou menm ki se, si se yon fanm k ap fè travay la, w ap di ou menm ki se manman tout fanm sou latè jodi a, pitit ou mande pou w akonpanye l nan travay sa li pral fè a. Si se yon gason, w ap di konsa, e ou, ya, e toujou menm bagay la. Ou menm ki se manman tout gason sou latè, e pitit ou mande pou w akonpanye l nan travay sa ke m pral chèche a, oubyen nan travay sa ke yo te revoke m nan. M fin pale ansanm avèk balèn nan, m pale ansanm avèk balèn nan, epi m lonmen non e moun ki te revoke m nan 7 fwa. 7 fwa. E jan n rele, bon m pa konnen. E pa egzanp, moun nan li rele Jilbè. M di Jilbè, 1. M pa di 1 an non, m sèlman di Jilbè, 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 Jilbè. Ou wè la, m lonmen non l 7 fwa. Kou m fini, m di konsa, m pral nan travay sa, o non de Èzili Dantò ki dirije nou sou latè, o non de Èzili Dantò ki mache ansanm avèk nou, o non de Èzili Dantò ki toujou akonpanye nou nan tout sa nou pral fè, m pral nan travay sa ke ou pa gen dwa di m non, o non de Èzili Dantò. Ou wè sa m di w lan? Ok. Kou m fini, e balèn mwen la, m fin pale ansanm avèk balèn mwen. Pandan balèn nan limen an, m pran balèn nan, m fè 7 mak ladan l. M fè 7 mak. Yon premye mak, m pale ansanm avè l, m di bagay mwen. Dezyèm mak sou travay mwen, twazyèm mak sou travay mwen, katriyèm mak sou travay mwen, senkyèm mak sou travay mwen, sizyèm mak sou travay mwen, setyèm mak sou travay mwen. M fin fè 7 mak. Ou wè sa m di nou an? Epi kou m fini, m pran balèn mwen, m etenn li. Men avan m etenn balèn nan, e m pran fil nwa. E pa fil nwa non m te di nou, eskize m, egwi yo. E m pran 3 grenn egwi. M pran 3 grenn egwi. M pike premye grenn nan nan premye mak m te fè a. M di konsa, Jilbè, menm si yo ta di w de mwen, menm si ou pa ta gen ide pran, men je sa w te genyen an, retire je sa, retire panse sa pou sa w te genyen an. Epi m pike l nan premye mak m te fè a. Pou. Epi m redi lòt grenn egwi a m pran, m pike l nan dezyèm mak la. M di konsa, Jilbè, menm si se ta yon tripotay yo ta fè sou mwen, menm si se ta yon bagay mal ou ta tande de mwen, oubyen se avèk konsyans pa w ta repwoche m, ou ta revoke m nan travay sa pou m kite l, ebyen, ebyen kounye a la je sa ou te gen an retire l pou pran m nan travay la. M pike l nan dezyèm mak la. Epi m pran twazyèm grenn egwi a ankò, m di menm bagay la, m pike l nan twazyèm mak la. Kou m fini, m etenn balèn mwen. M etenn li. Ok. M etenn balèn mwen, timoun. M met balèn mwen atè. Kounye a sa a, timoun, e kisa m ap fè ansanm avè l? M pran l, m vide yon ti kleren sou li, m vide kleren sou li pandan m ap di ti pawòl mwen. Pase tout sa w ap di, kwè ladan l, timoun. Ou wè depi w kwè nan bagay la, li pa ka pa oke. Tout sa w ap fè kwè ladan l. M vide kleren sou afè m. Men avan m vide kleren, m jete 3 gout kleren atè epi m bwè ti tak epi m vide sou li, tande. M vide kleren sou li timoun. Epi kou m fin vide kleren sou afè m, epi m pase alimèt. M ba l dife. M ba l dife. Ok? M pase alimèt. M bay non an dife pou non an ka boule. Nou tande m? Pou non an boule nan asyèt lan. Pou non mèt travay la boule nan asyèt la, moun ki te revoke w la. Tande m? Ok. M kite l, m kite l, m kite l, m kite l. Ok. Kou l fin boule timoun, e si po w la fè sann, w ap pran sann nan. Si l pa fè sann tou, w ap pran sa. Pase pa m nan, m jis chofe l. Ou wè m nik chofe l. M chofe l. Kounye a, ansanm avèk balèn nan, m pran l, m pran fil nwa ankò, m mare sa, ou wè, men, Gade m byen, m mare sa nan balèn nan. Wè m? M mare sa nan balèn nan avèk fil nwa. M mare l nan balèn nan. Epi, m ap mare, m ap di ti afè m. M ap mare, m ap di afè m. Epi m ap di, Èzili Dantò akonpanye m. Èzili Dantò akonpanye m. M ap mare, m ap di ti afè m, m ap di Èzili Dantò akonpanye m. Epi m ba l 3 ne. M ba l 3 ne. Ok. Ok. Kou m fin ba l 3 ne, nou wè sa timoun. Sa se nanm misye, sa se espri l m mare la. M pase nanm ni lòd. M adrese ansanm avèk nanm ni, m pral kote l pou l ka pran m nan travay la. Nou tande m? Pou l ka pran m nan travay la. Kisa m pral fè la? Ou wè nan lakou travay la, si se nan yon lakou travay la ye, avan m al pale ansanm avèk mèt li, m voye sa nan lakou a. Si se nan yon lakou travay la ye, avan m al pale ansanm avèk mèt travay la, m voye sa nan lakou a. Bon, epi m ale. Si e pa nan lakou li ye tou, e se nan yon biwo, Avan m ale, m bat m chèche yon vye kwen anndan, nenpòt kote, m chèche yon vye kwen anndan, m lage sa anndan. Ou wè depi w lage sa anndan, ou mèt al pale ansanm avèk mèt travay la. Depi w fè yon jan, sa a tonbe anndan, al pale ansanm avèk moun ki te revoke w la. E sèlman parèt di l konsa, e m p ap fè anyen lakay mwen, m bezwen retounen nan travay la. Epi lapè, timoun kwè, depi w ap fè travay la, kwè ladan l. Nenpòt sa w ap fè, kwè ladan l. Oke, e kounye a sa se, m sot pale ansanm avè w, Sa se si ou te gon travay yo revoke w ladann ou bezwen retounen ladann. Ebyen se tout sa pou fè. Depi w fè sa, yo pa ka pa pran w nan travay la. Dakò yo pa ka pa pran w nan travay la. Bon, m wè videyo a long timoun, si ou te renmen jan m pale ansanm avè w la, abòne ansanm avèk chanèl mwen an, like videyo m yo, m ap vin ansanm avèk yon pi bèl videyo pou ou toujou. Pase bagay yo pa gen jwèt ladan yo. Si ou pa renmen n tou, pa gen pwoblèm, ou mèt inyore sa. Men yon sèl bagay mwen m la pou m travay pou m moutre ou. E sèl bagay m ap mande nan ou menm tou pou met nan ou menm se kwayans. Depi ou met kwayans nan sa w ap fè a ou kwè ladan l, pase m toujou di nou sa, pa gen Ayisyen k pa gen lwa. Pa gen Ayisyen k pa gen lwa nan fanmi yo. Se jis kwè nan sa w ap fè a, met tout fòs ou ladan l, konsantre w, epi w ap wè tout bagay yo mache. Pase menm Bondye di sa. Ou wè depi w ap met ajenou, depi w met ajenou w ap priye Bondye, ou di, a, ou kwè Bondye ap tande priyè m, ou kwè Bondye ap ede m, ou pa menm bezwen priye ankò. Bondye p ap ede w paske ou gentan di ou pa kwè, li p ap ede w. Men depi w kwè nan sa w ap fè a, tout bagay ap pase oke. Bon, m te kontan ansanm avèk nou e randevou pou yon lòt videyo e a la pwochèn. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non.